Nou ap pwofite salye oditè Radio Production FM ki ap koute nou. E nou sèten ke Bondye gen pwovizyon pou nanm yo, pou sila ki lakay yo, ki santi yo afebli, petèt dekouraje, nou sèten ke Bondye gen pwovizyon pou nanm yo. Nou egalman salye dè entènot ki ap swiv kilt ki gen isit la nan legliz Ebenezer de Westbury. Ke Bondye kapab beni yo. E pou nou menm frè m avèk sè m, yon fwa ankò, Bondye beni nou. M ta renmen nou fè yon lèkti ansanm avèk mwen. An reyalite, se lèkti a ki sot fèt la. Men m ta renmen nou li ansanm avèk mwen vèsè 16, vèsè 17, vèsè 18 nan Danyèl chapit 3. Fè sa ansanm avèk mwen. Danyèl chapit 3, vèsè 16, 17, 18. Schadrak, Méschak et Abed-Nego répliquèrent au roi Nebucadnetsar : Nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente, et il nous délivrera de ta main, ô roi. Sinon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. Éternel notre Dieu, nou ankò devan pawòl ou. Senyè, a chak fwa pawòl ou prezante devan nou, nou sèten gen dè eleman nouvo ke ou vle nou menm nou aprann. Gen dè leson nouvèl ke ou vle nou kapab aprann, chè Senyè. N ap mande w souple, dabò pèmèt ke sa ke nou va di, se sa ke nou menm nou ap viv. E nou ap mande w pèmèt ke pèp ou kapab edifye maten an. Se priyè nou nan non Jezikri. Amèn. Tèks ki devan nou la, nou ta renmen dabò plase l nan kontèks li. E sitou nan kontèks istorik li. Se sitou avèk le pèp Israël, sonje byen ki te vin dechire an de, gen Israël ki o nò, gen Juda ki okipe la pati sid. E li vin rive ke Nebucadnetsar, rwa de Babylone, li vin anvayi Juda. Li vini pou li kapab pote ale tout sa l jwenn sou wout li. E nan pote ale sa, li pran plizyè jèn gason. E li pa t triye nenpòt jèn gason, li triye sèvo peyi a. E pami jèn sa yo ke li te pran, Neyemi te la, Esdras te la, li pran Danyèl, li pran Chadrak, Mechak e Abednego, ki se non babilonyen. An reyalite, non jwif yo se Ananya, Michayèl e Azarya. Li bwote mesye sa yo ansanm avèk yon pakèt lòt moun, li pote lakay li. Nou ka imajine mesye sa yo ap kite Jida, lakay yo, epi pou yo twouve yo kounye a sou yon tè etranjè. E se lòske yo rive sou tè etranjè sa a, tankou kaptif, e Bondye li pral kòmanse entèveni pou mesye sa yo. E kòman Bondye kòmanse entèveni? Se ke wa vin bezwen moun pou l kapab plase nan wayòm li, nan palè li. E poutèt sa, li fè yon konkou. E youn nan premye epizòd ki pase, se ke mesye sa yo, avèk Danyèl, yo pa t dakò pou yo kapab manje manje wa t ap ofri yo, paske yo te di yo p ap souye tèt yo. E lòske lè a te rive pou pase mesye yo tès la, la parole de Dieu di nou, twa mesye sa yo avèk Danyèl, yo te de lwen pli entèlijan ke tout lòt moun ki te nan kous la ansanm avèk yo. E poutèt sa, mesye sa yo te entegre gouvèneman Nebikadnetza e yo te kòmanse ap travay. E se nan moman ke yo ap travay kounye a, li vin rive ke Nebikadnetza vini avèk pwojè pa li pou l kapab drese yon stati dò, e kote ke tout moun bezwen flechi jenou. Sijè ke nou ta renmen trete ansanm avèk ou maten an se la résistance au feu. La résistance au feu. Aparaman, se yon bagay ki enposib. Paske chak moun ki la, yon fwa nan vi l te fè eksperyans brile. E lòske moun nan brile, li konn sa l santi. Men, pawòl Bondye prezante nou twa jèn gason. Twa jèn kaptif ki kite lakay yo kont volonte pa yo, ki twouve yo sou yon tè etranjè e ki twouve yo anfas yon sitiyasyon difisil e ki bezwen bay yon repons. Premye eleman ke m ta renmen pataje ansanm avèk nou, li soti nan vèsè 1 pou rive nan vèsè 7. Se kote Nebikadnetza, wa de Babilòn, ki te gen yon enfliyans entènasyonal, li reyini tout pèp. Kisa vèsè a di nou? Le roi Nebuchadnezzar, verset 2, fit convoquer les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les grands juges, les trésoriers, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats des provinces pour qu'ils se rendissent à la dédicace de la statue d'or qu'avait élevée le roi Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar, premye travay ke l fè, se ke li reyini tout wo fonksyonè ke l gen nan gouvènman l lan. Tout moun ki te gen yon pozisyon eleve, Nebuchadnezzar li konvoke tout moun sa yo nan dedikas estati sa. E youn nan lòt bagay ke Nebuchadnezzar fè, se ke li konvoke rankont sa, tout nasyon, kèlkeswa lang ke w pale a, vini. E se la Nebuchadnezzar kòmanse avèk pwojè pa l la. Se kisa ki te anndan pwojè a? Anndan pwojè a, Nebuchadnezzar drese yon estati an or, e ke tout moun sa yo ke li envite, tout moun ki soti nan tout kontre, nan tout peyi, y ap bezwen vini. Ap gen mizik ki pral jwe. Nou poko gen enstriman devan kantite enstriman ke yo bay la. Ap gen tout kalite enstriman, e pandan yo kòmanse ap jwe, epi kòmanse ap sifle, ebyen tout moun kisa w bezwen fè? Flechi jenou. Men yon pwojè wa Nebikadnetza genyen. Sa se premye eleman. E youn nan refleksyon ke m ap fè jounen jodi a, m ap mande m konbyen moun ki jounen jodi a, ki yo menm vle fè tèt yo pase tankou pou Dye. Nebikadnetza, nan yon moman l pa reflechi pou l konnen ke gen moun ki depase l. Paske l te gen yon renome entènasyonal, ebyen l tou kwè ke l ka reyini tout moun, ebyen vin flechi jenou sou sa l mete devan yo a. Èske nan legliz la pa gen moun ki panse ke li plis pase tout moun ki la a? Èske nan fanmi lan pa gen moun ki panse ke se li menm sèl ki konnen? M ta renmen atire atansyon nou sou sa. Gade kisa wa Nebikadnetza fè. Li konvoke tout moun ki gen yon pozisyon eleve. M ta renmen ke sa rete nan lespri nou. Dezyèm bagay ke li fè, se kèlkeswa lang ke moun nan pale, tout pèp, ki sa k pase, vini nan dedikas estati sa. E li vin rive kounye a, gen yon bagay ki pase. Pandan son mizik ap tonbe, e anpil moun oubyen tout moun flechi jenou, atansyon, gon eksepsyon. Gen 3 jèn gason ki pa mete ajenou. Gen 3 jèn gason ki pa mete ajenou. E pandan 3 jèn gason sa yo pa mete ajenou, nan vèsè 8 pou rive nan vèsè 15 vin gon bagay ki pase. E kisa k vin pase? Se akizasyon oubyen konplo ki moute kont 3 mesye sa yo. M ta renmen nou pran yon ti tan ansanm avèk mwen pou nou li vèsè sa yo, vèsè 8 pou rive nan vèsè 15. M ta renmen nou pran yon ti tan ansanm avèk mwen. Vèsè 8 pou rive nan vèsè 15. Pran yon ti tan avèk mwen, silvouplè, frè m avèk sè m yo. À cette occasion, se ki okazyon? Se okazyon pandan ke tout moun t ap flechi jenou, men gen moun ki remake, lè Kaldeyen yo remake, a, gen 3 jenn gason la ki pa met ajenou. Nan moman sa a, ki sa k vin pase? Ebyen, et dans le même temps, quelques Chaldéens s'approchèrent et accusèrent les Juifs. Ann nou gade ki demach ke yo te antreprann pou akizasyon sa. Yo ale bò kote wa. Ils prirent la parole et dirent au roi Nebucadnetsar, Ô roi, vis éternellement. Nou wè ki premye travay ke yo fè? Yo kòmanse ap eleve wa, ap flate wa. Ô roi, vis éternellement. E y ap kontinye, tu as donné un ordre d'après lequel tous ceux qui entendraient le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments devraient se prosterner et adorer la statue d'or, et d'après lequel quiconque ne se prosternerait pas et n'adorerait pas serait jeté au milieu d'une fournaise ardente. Or, il y a des Juifs à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone. M ta renmen sa atire atansyon nou. Se yon akizasyon n ap vin pote. Te ka sèlman di, Jwif, gen twa Jwif ki refize flechi jenou devan estati dò a. Men y ap mete presizyon pou wa. Or, il y a des Juifs à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone, Shadrach, Meshach et Abednego, hommes qui ne tiennent aucun compte de toi. Men kisa m ta renmen wè ansanm avèk nou, frè m avèk sè m yo? Gen yon akizasyon. E moun ki ap pote akizasyon sa, pou l mete presizyon, li di, twa mesye ke ou bay dirije pwovens yo. Lè l fin di twa mesye ke ou bay dirije pwovens yo, lojikman sa k ta dwe ap vini aprè, se ke mesye sa pa fè travay yo byen. Men se pa sa k vini. Kisa yo di? Ils ne tiennent aucun compte de toi, ô roi. Ils ne servent pas tes dieux et ils n'adorent point la statue d'or que tu as élevée. Men, m ta renmen yon lòt eleman ki atire atansyon nou. Mesye yo touche de bagay nan akizasyon yo a. An reyalite, se pa yon akizasyon, paske mesye yo pa flechi jenou vre. Yo pa p mete ajenou vre. Men Kaldeyen yo pwofite de sitiyasyon sa a pou ke yo kapab vini pote, fè yon konplo kont twa mesye sa yo. Premye aspè ladan l, se ke yo touche mesye sa yo ki ap dirije epi yo refize adore estati dò ke wa a mete. Dezyèm aspè ki ladan l, se ke mesye sa yo tout bon vre, yo refize flechi jenou. Men nan repons wa kounye a, wa aji otreman. M ta renmen nou swiv aspè sa pou mwen. Nebucadnetsar prit la parole et leur dit, verset 14, Est-ce de propos de libérer Shadrach, Meshach et Abednego, que vous ne servez pas mes dieux et que vous n'adorez pas la statue d'or que j'ai élevée? Nan akizasyon gen de aspè ladan l. Nan reyaksyon oubyen repons Nebikadneza, l touche yon sèl aspè. Kisa sa vle di? Mesye yo te fè djòb yo byen. Mesye yo te fè travay yo byen. Men lefèt ke Nebikadneza, pou le moman, se pwojè l ke li gen, li bezwen ki reyalize, li touche aspè sa sèlman. E lè m ap reflechi byen, m ap mande m si se te mwen menm oubyen si se te nou plizyè ki la, yo ta pote yon akizasyon konsa sou nou, èske bòs la oubyen èske chèf la pa t ap wè nan nou menm feblès ki gen nan kesyon travay ke nou gen pou nou fè? Wa Nebikadneza pa jwenn kesyon repwòch ou bagay ke l ka repwoche mesye sou kesyon travay yo, men li touche dirèkteman sa li gen kòm plan, sa li gen kòm pwojè. Alò, youn nan kesyon ke nou te ka poze tèt nou, frè m avèk sè m yo, se pou ki rezon Kaldeyen yo te bezwen akize mesye yo? Pou nou sensè avèk tèt nou, pawòl Bondye pa di pou ki rezon. Men dediksyon an fasil pou nou kapab fè. Sonje byen, nan chapit premye, te gen yon konkou ki t ap fèt. E lòske konkou a rive nan bout li, gen kat mesye sa yo ki rive. Danyèl avèk twa mesye sa yo. Li posib nan kous la, te genyen de Kaldeyen ki te nan kous la tou. Si se pa t yo menm, petèt yo gen pitit yo ki te nan kous la. Yo te gen pwòch yo ki te nan kous la. Yo ta byen swete ke se te yo menm ki te rive okipe pòs la. Men se pa yo menm. Se etranje sa yo. Se kaptif sa yo. Se jèn sa yo ki vin okipe fonksyon sa yo. E sa vin rann Kaldeyen yo jalou. Frè m ak sè m yo, jalouzi, li pa bon. Natirèlman, tout moun jalou. Pa gen yon moun la ki pral di li menm li pa jalou. Natirèlman. Men sepandan, jalouzi, li ka fè w fè sa w pa t dwe fè. Jalouzi ka fè w mete lavi moun an danje. Ki bagay mal mesye yo te fè? Anyen. Men m gen yon leson ke m ta renmen nou aprann maten an. Leson ke m ta renmen nou aprann, se ke la foule n'a pas toujours raison. Menm si nou wè tout moun plonje sou yon bagay, ap fè li, sa pa vle di se li k bon. Nou sonje byen, tout wo fonksyonè yo la wi. Yo tout flechi jenou devan stati a wi. Men gen 3 jèn gason ki refize flechi jenou devan stati sa. Alò, imajine nou menm kounye a, ki twouve nou isit la Etazini, nou pa lakay nou ann Ayiti. E m ap poze tèt mwen kesyon, konbyen moun la deja ki gentan mete Bondye de kote poutèt yon travay? Konbyen moun la deja ki gentan mete Bondye de kote pou yo ka okipe yon, oubyen jwi yon avantaj? A, tout moun fè sa, se pa mwen ki pou pa ta fè l. Paske tout moun fè l, sa pa vle di se li menm ki bon pou sa. E 3 mesye yo refize flechi jenou. Eleman ke m ta renmen atire atansyon nou sou li, se vèsè 16, vèsè 18 ankò. Se kote mesye ap bay repons a wa Nebikadnetza. E lòske m ap reflechi, m ap di 3 jèn gason pou yo ap bay repons sa a yon wa. Y ap bay repons sa an prezans de tout moun sa yo ki reyini. Mesye yo mete lavi yo an danje. E mesye yo te gentan konnen kisa ki ap tann moun ki refize flechi jenou. Se pa pa aksidan sa vin rive, yo te gentan konnen sa k pral tann yo. Alò, anpil fwa mwen ansanm avèk ou, yon bagay konsa te ka rive, a, si m te konnen m ta pral mouri, m pa t ap fè sa. Mesye yo gentan konnen. Si yo pran pozisyon kont vèdik wa, yo gentan konnen sa k ap rive yo. Men yo pran pozisyon pou Bondye kanmenm. Yo pran pozisyon pou Bondye kanmenm. Sa ke m gade nan lavi mesye sa yo, se ke yo konnen ke yo bezwen sèvi Bondye tout kote yo pase. Paske yo konnen Bondye pa limite dan lespas. Yo konnen Bondye tout kote. Donk, pandan yo te Jida, yo t ap sèvi Senyè a, ebyen, paske yo twouve yo an kaptivite, yo twouve yo yon lòt kote, sa pa anpeche ke yo kontinye kwè nan Bondye sa. Anpil fwa, mwen menm ansanm avèk ou, nou konsidere nou se kretyen pandan nou lakay nou. E lòske nou twouve nou lòt kote, nou sispann kretyen. Sa vle di, Bondye ke nou ap sèvi nan espas kote ke nou ye a, se la l rete. Men mesye yo pa t kwè l konsa. Yo kwè ke Bondye ke yo ap sèvi a, li pa limite dan lespas. Bondye ke yo t ap sèvi Jida, yo kwè ke se Bondye sa ki ankò a Babilòn. Èske pa gen yon moun maten an ki, lòske l te Ayiti, pa egzanp, li te trè zele nan aktivite legliz, li pran travay Bondye a kè, epi kon l vini isit la, bagay yo chanje? Jeneralman, akizasyon an tonbe sou yon grenn bagay, sou travay. Notre Dieu, li pa limite dans l'espace. Si nou bezwen adore Bondye byen pandan nou la, lè nou nan travay nou tou n ap bezwen adore Bondye byen. Si nou bezwen adore Bondye byen nan travay nou pou bòs la ka wè ke nou se bon modèl, nou bezwen adore Bondye byen lakay nou. Si nou bezwen adore Bondye byen pou pitit nou, byen pou madanm nou, mari nou kapab wè ke nou se kretyen, nou bezwen fè sa nan antouraj nou. Mesye yo pran pozisyon pou Bondye pandan ke yo twouve yo sou yon tè etranjè. Yo pran pozisyon pou Bondye pandan ke lavi yo an danje. Yo aksepte pou yo pran pozisyon sa a pou Bondye. Repons mesye yo bèl, Voici notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente. Et il nous délivrera de ta main, ô roi. Sinon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux. Gen yon ti egzèsis m ta renmen nou fè la. Kisa mesye yo di nan vèsè 17 la? Yo di Bondye ke nou ap sèvi a, li ka delivre nou nan founèz ardant sa. Lè di ka delivre sa, li gen pouvwa pou sa. E li ap delivre nou. Men, si l pa delivre nou tou, ou p ap jwenn nou. Paske n ap mouri nan founèz la. Èske nou konprann sa? Si l pa delivre nou tou, ou p ap jwenn nou. Paske vle pa vle, nou prè pou nou bay vi nou olye pou nou flechi jenou. Reflechi sou lavi pa w maten an, menm jan m ap fè l pandan ke m ap pale la. Konbyen sitiyasyon k prezante devan m deja pou m pran pozisyon pou Bondye, men m pa pran pozisyon pou Bondye? M p ap pale de sitiyasyon mesye sa yo, ou pa t janm twouve w anfas dife, se pa de bagay sa n ap pale. Men gade sou lòt sitiyasyon ki prezante devan ou deja. Ou dwe pran pozisyon. Anpil moun kanpe devan w. Ou wè tout moun ap pran pozisyon nan zòn sa, nan zòn sa, nan zòn sa. Ou wè l pa bon wi. Piske tout moun pran l, ban m pran l tou. Pou m pa gen pwoblèm avèk moun. Piske tout moun fè l, ban m fè l tou, pou m pa gen pwoblèm avèk moun. Repons mesye yo te radikal e repons mesye yo te ogmante firè wa Nebikadnetza. Lè lèzòm pase lòd epi l wè w refize obeyi, nan pwen moman ou vin fè moun sa an kòlè konsa. Nan pwen moman ou vin fè moun sa an kòlè deja. Sonje byen, an prezans de kilès twa mesye sa yo dezobeyi wa? An prezans de tout pèp la. Sonje byen, an prezans de kilès mesye sa yo dezobeyi wa? An prezans de wo fonksyonè. Se pa pami mas pèp la, non. Se nan prezans tout moun ki gen wo fonksyon nan men yo, se nan prezans moun sa yo menm. Men mesye sa yo, yo pa t rete san yo pa p fè anyen. Yo t ap travay nan wayòm nan, nan palè a. Yo te gen djòb nan men yo. Yo dakò pèdi djòb wa olye yo flechi jenou devan wa. M ta renmen legliz la sezi sa wi. Yo dakò pèdi djòb la. Se pa egri mesye yo te egri paske yo wè lòt moun ap travay epi yo menm yo p ap travay, wa vin mande yo pou yo adore, yo p ap adore paske yo pa t jwenn travay non. Non, yo t ap travay. Yo t ap travay nan wayòm nan, men yo p ap flechi jenou. Yo dakò pèdi djòb sa a, olye pou yo flechi jenou devan estati sa a. Frè m avèk sè m yo, nou bezwen pran pozisyon pou Bondye. An nou pran pozisyon pou Bondye non. Dènyèman, te gen yon bagay ki rive avèk kesyon eleksyon ki te genyen, pou kesyon maryaj fi fi, gason gason, sa ki te blesan, se ke gen moun ki anndan legliz ki pran pozisyon sa tou. Ki di kò moun nan pa l, li fè sa l vle avèk li. Nou konnen l pa bon, fò nou di l pa bon. Li pa bon. Oh, prezidan ap ban nou tout avantaj, tout bagay. Wi, se byen fè lòske l ban nou avantaj, paske li la pou l bay avantaj, li la pou l kapab dirije peyi a byen, men l pa la pou imoralite. Donk, frè m avèk sè m yo, si se kretyen nou ye, nou se kretyen. E si se kretyen nou ye, n ap pran pozisyon pou Bondye. Mesye sa yo te dakò. Au prix de leur vie, yo dakò pou yo ale nan founèz la olye pou yo flechi jenou devan wa. Men, lè yon moun ògeye, lè yon moun anfle, nanpwen yon lè moun sa pral pran desepsyon konsa. Lè yon moun konnen pou l mete Bondye, pou l bay Bondye defi, nanpwen yon lè moun pral wont konsa. Nebikadnetza, li fin ap pale de fason sevè avèk mesye yo, epi l di yo konsa, M ap gade ki dye k ap vin delivre w anba men m la. M pral jete nou nan founèz la, e m ap gade ki dye ki pral vin delivre nou anba men m la. Choz etranj. Choz etranj, vèsè 23, vèsè 27, kisa ki rive mesye yo nan dife a? E yo rantre nan dife avèk tout sa ki sou yo. E pandan Nebikadnetza ap obsève founèz la ki deja sèt fwa pli cho, l ap obsève olye de twa mesye sa yo, kisa k ta dwe fèt? Twa mesye yo, depi yo parèt, yo ta sipoze mouri. Remak ki fèt, sè ke twa mesye yo rete kanpe, e li remake yon katriyèm pèsòn. Yon katriyèm pèsòn. E Bondye, li voye zanj li, yon fason nou te ka di Bondye an pèsòn. Li vini pou l kapab vin delivre pitit li ki pran pozisyon pou li. Waw! Mesye sa yo gen fwa vrèman. Paske definisyon lafwa, nou di la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Lòt aspè a se li m plis renmen. Une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ki deklarasyon mesye yo te fè? Mesye yo te di konsa, nan vèsè 17, Notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente. Premyè pati sa, se ke Bondye ka delivre nou, men si l vle, l p ap delivre nou. Men dezyèm pati a di, et il nous délivrera. Se menm bagay ki te rive avèk Abraram, lòske l rive pou l kapab ofri Izaak an sakrifis, li te gen sèvitè ansanm avèk li. Lè l ap moute, li di sèvitè yo, rete tann nou, nou prale, e sa k ap pase? N ap retounen. Li pa di nou prale, m ap retounen, non. Li di nou prale, epi n ap retounen. Mesye yo di, Bondye gen pouvwa pou sa. Li gen pouvwa pou l kapab delivre nou. Yon moun ka gen pouvwa pou fè yon bagay epi l pa fè l. Mesye fin di premyè pati sa, yo ajoute yon dezyèm pati. Et il nous délivrera. Yon katriyèm pèsòn vini nan founèz la. E mesye yo la, yo pa genyen anyen. Frè m avèk sè m yo, lòske nou dakò pou nou pran pozisyon pou Bondye, kèlkeswa sitiyasyon difisil la, sou kèlkeswa fòm ke l ta ka vini an, depi se pou Bondye nou pran pozisyon, Bondye ap asiste nou nan sitiyasyon an. Nou wè kisa m di? Bondye ap asiste nou. Bondye ap, lè ou asiste yon moun, ou kanpe bò kot moun nan. Bondye ap la avèk nou nan sitiyasyon an. E si Bondye avèk ou nan sitiyasyon, ou pa ka echwe. Ou pa ka echwe. E lòske wa Nebikadnetza li wè yon katriyèm pèsonaj nan founèz la, li fremi. E li bay lòd pou mesye yo kapab sòti, li menm li pa, li rele, li di, Chadrak, Mechak, Abednego. E ki tit li ba yo? Serviteurs du Dieu suprême. Dye ki anlè tèt tout bagay la vini. Nou tande, sonje ki deklarasyon li te fè? Li di, m ap al wè ki Dye k ap vin delivre nou anba men m la. Epi kounye a menm Nebikadnetza, an prezans de tout lòt moun sa yo, li ap di, Serviteurs du Dieu suprême. Atansyon, remak ke nou bezwen fè pou nou maten an. Nebikadnetza reyini tout pèp, tout moun ki gen bèl fòmasyon e ki gen bèl djòb nan men yo, nan wayòm li an, nan tout lòt bagay. Yo tout la. Nebikadnetza trè enfliyan, e depi wa di yon bagay, tout moun se flechi jenou. Ki avantaj Nebikadnetza t ap gen ladan l? Se ke l t ap kapab enpoze sa l vle a. Tout moun t ap oblije aksepte sa wa pase a, sa l di a. Li t ap vin gen yon enfliyans sou tout moun, paske se wa ki pale. La décision du roi, li irevokab, li pale. Avantaj pou Nebikadnetza ankò, se ke li t ap plizoumwen sèten ke enpe patou, se sa l te enpoze a, se sa k ap fèt. Waw, m renmen sa k vin pase a. An prezans de tout moun sa yo ankò, Nebikadnetza wont. Nebikadnetza wont an prezans de tout moun sa yo. Sa ki vin pli bèl ladan l, se tankou Nebikadnetza, se peye yo te peye l pou l kapab al reyini moun yon fason pou l vin leve Bondye pi wo. Paske se Nebikadnetza ak bouch li ki di, Mesye sèvitè di Dye siprèm. L al reyini moun pou l kapab vin leve Bondye pi wo. E ki remak ke m fè ladan l? Anpil fwa, lòske yon moun vle mete yon lòt moun nan sitiyasyon difisil, l ap mache fè moun pou moun sa, pou l kapab desann moun sa, kisa Bondye fè? An prezans de tout moun sa yo ankò, Bondye leve moun sa an dinite. Li p ap fèt nan yon lòt espas. L ap fèt sou menm teren an. L ap fèt sou menm teren an. E m sonje repons David te bay Golyat. Lòske Golyat vin di, A, ti bagay sa, m pral bay zwazo nan syèl la manje l. Sou menm teren an menm, nan menm espas la, nan menm tan, David di, Jodi a mwen menm, m ap bay zwazo manje w. Kisa sa vle di, frè m avèk sè m yo? Mwen menm ansanm avèk ou, nou pa dwe ap leve tèt nou pi wo ke kote nou ye a. Nebikadnetza reyini moun, li reyini moun, li reyini moun pou l ka enpoze l kòm gran wa ki gon renome entènasyonal, e nan menm espas la, nan menm moman, kisa ki pase? Menm bouch ki te di, m ap al wè ki Bondye ki ka delivre w la, se menm bouch la k ap di kounye a, Sèvitè di Dye siprèm. Men pou sa posib, sonje byen, fòk nou se moun ki rete fidèl a Bondye, wi. Pou sa posib, sonje byen, nou se moun ki dwe, nou Ayiti, n ap sèvi Bondye, nou vin isit la, n ap sèvi Bondye tou. N ap sèvi Bondye paske Bondye pa limite dan lespas. E non sèlman Bondye pa limite dan lespas, Bondye pa limite dan letan. Bondye ki te la nan tan Danyèl la, sonje byen Bondye sa toujou la. Bondye ki te la nan tan 3 jèn Ebre sa yo, Bondye toujou la. Piga w di, a sa se bagay ki pase nan tan lontan deja, e pa, bagay la chanje, lemonn evolye. Non. Lemonn evolye, Bondye toujou rete menm Bondye a. Bondye pa limite dan le tan. E yon twazyèm eleman ke m bezwen atire atansyon nou sou li, se ke lòske n ap sèvi Bondye, se pa sikonstans yo ki pou kondisyone nou. Si se te sikonstans yo ki t ap kondisyone mesye sa yo la, yo t ap pito flechi jenou olye pou yo te ale nan dife a. Men, mesye sa yo te entèg, aksyon yo pa t trayi konviksyon yo. Yo te konnen ke Bondye y ap sèvi a, li pwisan. Yo te konnen ke Bondye ke y ap sèvi a, li kapab delivre yo e l ap delivre yo. E mesye yo dakò pran pozisyon pou Bondye. E lefèt ke yo te pran pozisyon pou Bondye, sa k vin rive nan vèsè 28 a 30, se ke de kote, wa ap leve Bondye pi wo. Se Bondye ki ap jwenn glwa. E de lòt kote, kisa k, non sèlman Bondye jwenn glwa, men de lòt kote, kisa ki vini? Se ke mesye yo vin pwospere. Bon, m ap mande, kisa k rive Kaldeyen sa yo menm, lè yo wè mesye sa yo pwospere? Atansyon, m ta renmen ke nou swiv yon ti bagay pou mwen. Lè l di mesye sa yo vin pwospere, sètènman, gen nan wo fonksyonè ki te prezan nan dedikas tanp lan k ap pèdi djòb yo. Pou mesye yo pwospere, se yon lòt plas pou yo jwenn, oubyen kreye pou yo kreye plas sa a pou yo. M pa konn si legliz la dakò avè m non. Vèsè 30 di konsa, m ap li vèsè 30, Après cela, le roi fit prospérer Shadrach, Méschac et Abed-Nego dans la province de Babylone. Si mesye sa vin beaucoup plus prospère, yo pa ka rete menm jan toujou. Sa vle di gen moun ki te la, ki te flechi jenou, mesye sa yo depase yo. Se sa sa vle di. Mesye, ou pa ka pwospere, epi pou lòt moun yo toujou rete nan menm nivo avè w toujou. Frè m avèk sè m yo, nou bezwen pran pozisyon pou Bondye. N ap fini, men m ta renmen fini konsa ansanm avèk nou. Ann nou gade kèk eleman ki gen rapò avèk karaktè Bondye nan tèks sa. Se ke Bondye nou ap sèvi a, se yon Bondye ki souveren, le Dieu suprême. Se yon Dye ki souveren. Sa vle di l fè sa l vle. Li fè sa l vle. Dezyèm bagay ke m ta renmen atire atansyon nou sou li, se ke nan moman difisil, lòske nou pran pozisyon pou Bondye, Bondye, oubyen li menm an pèsòn li parèt, oubyen li voye zanj li vin delivre nou. Paske Bondye genyen zanj ki a dispozisyon l pou sèvi l. Twazyèm eleman ke m ta renmen pataje ansanm avèk nou, se ke lòske nou gen konfyans nan Bondye, l ap delivre nou. Sof ke nou pa konnen ki jou, sof ke nou pa konnen ki lè, oubyen nou pa konnen kòman, men gen yon grenn bagay nou dwe konnen, se ke l ap delivre nou kanmenm. Lòt eleman, se ke Bondye se inik pèsonaj ki diy dadorasyon. Pa adore lòt moun. Nou chante, m p ap adore lòt dye, ni lòt bagay ke ou. Bondye pa ka konpare avèk anyen ankò. Nou pa pran chans pou nou konpare Bondye avèk lò. Gen moun se bijou yo ki idòl yo. Pa pran chans fè sa. Gen moun se yon madanm, yon mari, yon pitit, yon djòb. Pa pran chans fè sa. Bondye pa konparab a kwakseswa e kikseswa. M ta renmen yon lòt remak ke m fè ansanm avèk nou. Sa e leson pèsonèl pou nou menm. Ki leson nou tire? Leson ke nou tire se ke pito nou sèl avèk Bondye olye ke nou nan mitan yon pakèt enfidèl. Nou tande sa nou di la? Pito nou sèl avèk Bondye olye ke nou nan mitan yon pakèt enfidèl. Pito nou fè Bondye plèzi olye nou fè moun plèzi. E nou bezwen adore Bondye oubyen sèvi Bondye an tou tan, an tou lye e an tout sikonstans. Lòt eleman, piga nou lèse nou enfliyanse pa move konpòtman lòt moun genyen. Pa kite yo enfliyanse nou. Fò nou toujou konnen ki kote nou ye, konnen ki kote, nan kilès nou kwè. Pa lèse nou enfliyanse pa move konpòtman lòt moun. Nan danje, Bondye ap toujou prezan. An Ayiti, moun ki nan sèvis lwa, bagay lwa yo, kòman lwa di menm, li di, si m te la, ya, chwal li pa ta mouri. En, en, notre Dieu, li toujou la ansanm avèk nou. Il est omniprésent. Li toujou la ansanm avèk nou. Pito nou obeyi a Bondye, olye nou satisfè nan jwi avantaj lòt moun ban nou. Mesye yo te gen avantaj nan men yo paske yo t ap travay nan lakay wa. Men yo te dakò pèdi djòb sa pou kapab sèvi Bondye fidèlman. Nou bezwen toujou aji nan yon fason pa pou pwòp glwa pa nou, men pou la gloire de Dieu. Nou bezwen fidèl a Bondye, menm lè nou pa wè okenn pòt de délivrance. Se sa k pli difisil la. Rete fidèl a Bondye, menm lè w pa wè okenn pòt de délivrance. Se ou k pa wè pòt la, men pòt la la. Nou bezwen rete fidèl a Bondye. Nou bezwen pran pozisyon pou Bondye, yon fason pou la gloire de son saint nom kapab eklate atravè vi nou. Ou pa konnen maten an, si se ou menm Bondye vle itilize pou l kapab fè yon pakèt lòt moun vini a la repantans. Ou pa konnen si se ou menm maten an, w ap di kilès ou ye. Ou anpil, ou se bon bagay nan zye Bondye, e Bondye vle itilize w maten an. Men ou bezwen konsyan de sa pou pran pozisyon pou Bondye. E pou sa ki rive avèk Nebikadnetza, m ta renmen atire atansyon nou sou sa. Lòske nou pran pozisyon pou Bondye, kisa k ap rive? Bondye, an retou, li ap leve nou an dignite. M konnen sa se rèv tout moun, wè Bondye ki leve yo an dignite. Bondye ka leve w an dignite, Bondye vle leve w an dignite, men w bezwen mete w nan kondisyon pou sa. Frè m avèk sè m yo, se pou Bondye beni nou. E m ta renmen pou nou pran desizyon sa. pou nou gade konfyans nou nan Bondye, malgre tout moman difisil ki ka prezante nan lavi nou. M ta renmen nou pran pozisyon pou Bondye nan sans sa. M ta renmen nou pran desizyon avan menm ke nou kite espas la pou nou priye Bondye, pou ke nou kapab gen yon konviksyon ki osi solid, osi solid. E sesi, menm si se te travay nou ki an je, menm si se ta vi nou ki an je. Paske pa gen moun k ap pèdan avèk Lesenyè. M ta renmen nou rete fidèl a Bondye. M ta renmen fidelite sa li eksprime patou. Li eksprime lakay nou. Li eksprime tout kote ke nou ye. Sonje sa byen. Petèt li ka yon travay. Li ka nenpòt lòt bagay. Men ou santi si se sa ou fè, li ap kont la volonté de Dieu. Men piske ou wè tout moun ap fè l, ou tante pou kapab fè l tou. Sonje ke w bezwen pran pozisyon pou Bondye. E lòske w pran pozisyon pou Bondye, Bondye ap ansanm avèk ou nan kèlkeswa sitiyasyon, ou p ap soti venki, men w ap soti viktorye. Ke Bondye beni w. Amen. Nou santi nou beni, wi.